Salut tout moun, sa kap fèt? Ou sou chanèl paw la ki se Jeff Denis 56. Jodi a nou pote pou ou Blondine Ferdinand avèk Florence. Nou konnen semèn pase yo gen anpil hit kap fèt, lè se pa chichi, se lòt bagay kap fèt, se manifestasyon. Jodi a nou pote yon nouvo hit pou nou nan Haitian Mic lan kote 2 medam sa yo devwale ke yo se lesbyèn. Donk gen anpil moun ki di Florence pa lesbyèn, ebyen aprè anpil detay li te gentan fin bay, epi Blondine montre kote Florence tap souse pou li. Gen anpil moun ki ap tann yon videyo kote nan twalèt Blondine pral lage, mwen gentan gen videyo a, m panse si videyo sa m fè jodi a rive avèk 50 000 abòne, mwen garanti nou map voye videyo sa sou YouTube. Donk, jan nap gade a, 2 medam sa yo nan foto sexy, yo trè anfòm, e 2 medam sa yo ki ap bay pwoblèm. Gen anpil moun kap mande èske Florence vrèman se madivin oubyen se manti ke Blondedine ap fè sou li. Donk, konsèy mwen ta bay avèk mari Florence, fòl fè yon tès ADN pou li gade èske pitit Florence gen an se pa pitit Blondine Ferdinand. Mezanmi, pa bliye, once again, ou sou chanèl paw la ki se Jeff Denis 56. Si w renmen travay nap fè a, ba nou yon kòmantè e subscribe avèk chanèl la pou pa pèdi yon kenn videyo ke nap lage. Donk vin bay opinyon paw, kiyès medam ki pi anfòm e èske medam sa yo se vrèman lesbyèn. Donk jan nou te tande a, Florence te ale nan yon emisyon, li bay yon entèvyou, li di non, se manti ke yap fè sou li, non li pa lesbyèn, e Blondine te reponn li, li te di mari w konn vin rache w anba m, sa vle di bagay la se konfime. Gen anpil moun ki di yo pat janm panse si Blondedine Ferdinand te pran doub sim, lè m pale de doub sim, si l te nan madi avèk Florence. Donk gen anpil moun ki te di yo te sispèk sa, paske yo te wè medam sa yo trè atache, e medam sa yo te toujou sou Snapchat ap fè ti bo ansanm, ke bagay la te gentan se yon bagay ki genyen anba anba, men moun pat ko janm ka devwale l. Donk, jan nou tande a, bagay la fè anpil buzz sou YouTube, toupatou kote w pase se Blondedine Ferdinand ap souse. Men gen anpil moun ki ap tann videyo twalèt la ke Blondine Ferdinand di l ap lage l, e li te bay randevou ke l ap lage l, e nou fè w konnen ke nou gentan gen videyo a, si n ap tann, si nou genyen 50 000 vi pou videyo sa, mwen garanti w m ap lage l kounya la. M ap tann nou tout avèk opinyon nou. Mwen bezwen 50 000 moun ki subscribe avèk chanèl la e moun ki ap kòmante pou di m èske mwen ka lage videyo a. Nou konnen lè nou lage yon videyo, tout moun pral fè anpil buzz, gen anpil moun ki kòmanse fè buzz ki pa gen videyo a, e nou menm nou garanti w nou gen videyo a. Pa bliye like, comment, di èske ou dakò pou nou lage l jodi a.